Gad yon kout tenten mesye. Nèg la si gentan. Oh, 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 oh. Sa misye gen li pa ka esplike m bagay sa mesye. Si gentan yon jou, si gentan yon jou, enben fè m sa, fè m soti pou m wè kisa k pase mesye. Si gentan yon jou, hein? Kòman si gentan yon jou a? A men misye genlè gen yon bagay, misye gen yon bagay kanmenm. Misye gen yon bagay. Ouh, gad nan kisa m pran. Gad nan kisa m pran, kisa m konnen m pral di moun Ayiti. Hein? Kòman m konnen m pral di moun Ayiti yo la menm ke m pa wè Bèto. Bèto pa kòd li pati. M pa konn ki kote Bèto fè. E Bèto tèlman rive lakay la, li kriye, li kriye, li kriye. Hein? Pou misye di m sa l gen, li pa vle. Pa gen pwoblèm non, ban m pran lari. Ouh, ban m pran. Nèdi madanm mwen. Gade sa k rive. Mwen fè kadejak sou li. Sa pa ka sipòte. Pa ka sipòte jwe. Fè ti miray sòti. Mwen konsa. Mwen ki pou sa ta wè. Epi, e sa fè li fè. Madanm mwen, ou konnen sa m te renmen w. Ou mwen se sèl ou. Ou pran mwen. Men se si mwen pa lòt gason. Sa m pa ka sipòte jwe. M pa ka sipòte. M ap fout pwòp tèt mwen. Wouyy, mezanmi, oh Bondye, m pa konn kòman m pral pase. Letènèl, Bondye papa, m pa gen fòs pou m mache. Pye m kase. Mouche tonbe lakay la, m pa konn si l pa mouri. Gade sa k rive, Letènèl. Wouyy, wouyy. Fucking malere vin travay avè w. Fout malere a travay pou li travay. Se tripotay li vin fè lakay ou. Lè ou di nèg la pou li pase pou li tann mwa a fini pou li vin touche. Se la nèg la manke mande kraze vye pòtay ou. Chè, malere sa yo. Ou bay malere a travay pou li travay. Bon mwen si m te ka pase yon kote m pa wè malere menm, se sa k t ap fè m pi byen. Oh! Jodi a, Mèdi pa pral sipòtè. Awè, tout fòs kap leve. Pèp! Pèp! Mwen mande sa pou mwen, mwen. Ou te vle wè ou lavi miyò pou mwen. Men, Wi, pa gen tande nan men. E sa fè pou di. Mwen pa te viv. Ey, mesye! Ton Bèto! Ton Bèto, non! Ton Bèto! Ton Bèto, non! Ton Bèto! Ton Bèto, fouti chita, fouti chita. Sa k pase, Ton Bèto? Ay, pitit mwen! Pran kou, pran kou, pran kou, pran kou! Men se pa yon rezon pou vin touye tèt ou, ki sa ki pou? Fè ti chita, m se tou bouke, fè ti chita. Madanm mwen! M pral di moun Ayiti yo la. Kòman m konnen m pral rive sou moun Ayiti pou m bay nouvèl sa la? Ke m pa wè, m pa wè Bèto. Gade pwoblèm. Bon, se anba raje a la, m tèlman chache Bèto, m pa wè Bèto. Oblije, m ap pran lari pou mwen. M ap pran gran lari pou mwen, pou m wè ki kote m kapab jwenn Bèto. E fè m jwenn Bèto kanmenm. Se pa Sara? Hey! Mesye. Hey! Ou menm ankò? Mwen menm ankò kisa? Ou menm, sa w vin fè la a? Adye, sa m te fè depi avan yè a, se li ki fè w ap kriye konsa? Kòman pou m pa kriye a? Sa w te fè m nan, li pa fè m mal. Sa vle di sa m te fè li pa t bon pou ou? Bon, akòz mari m sot tonbe l mouri. Mari w sot tonbe l mouri, epi mwen k koz? Wi, se pa ou k koz. Kòman mwen menm ki koz la? Apa w ap akize m? Nan pa respekte. Bon, se ou m rekonèt, m rekonèt mari w la. Ou rekonèt. Gade malpwòpte, mesye. Ou mete men sou mwen kounye a lè m rive lakay. M ap pale sa k rive a epi mari a tou tande l sot tonbe l mouri. Ah, men ebyen bon, m a toujou jwenn yon moun met lakay la, jan m te bezwen yon moun pou met lakay la. Telefòn nan lakay la. Sa m pral fè lakay ou? Oh, oh. Bon, mari sot tonbe l mouri, moun mouri, mouri nèt. Oh, oh, epi moun ki gen lajan pral jwi lavi yo. Moun ki gen lajan pral jwi lavi. Gade yon koze, mesye. Men fò n ale. Men fò n ale ki kote? Kote m pral ansanm avè w? Valè tout sa ou fin fè m nan kounye a. Oh, oh. Gade yon malpwòpte, mesye. Oh, oh. Dènyèman, mesye, Gérald vini lakay la. Li kraze tout pòtay mwen. Li vin vle lajan. Bon, men sa la, m jwenn li la, li chita la, tou imilye. M adrese l kounye a, li di wi. Men li manke kraze estomak m wi. Malpwòpte ayisyèn sa yo, yo panse se yon afè yo ye. Mari w fout pou mouri. Mari w fout mouri, fout mouri. Gade yon tenten mesye. Jan de malpwòpte sa yo, m pap itilize avè yo, m pap sèvi avè yo ankò. Mezanmi, ton Bèto. Ah, ki sa? Mezanmi, pran kou, pran kou, pran kou. Sa k pase? Madanm ou mouri? Ay, mezanmi. Kisa ki rive? Men pou ki rezon? Mezanmi, se depi lè m vin isit. Nou bon tan vre, nou poko konn travay. Wi, m konnen isit la pa fasil, men pa yon rezon pou w ap touye tèt ou. Madanm mwen di m fò m al travay. Li di li menm tou fò l travay. M di cheri, tann mwen, se mwen pou travay ban manje. Kisa ki vin pase la? Li mouri. Kounye a m soti, m al chèche travay. Madanm mwen di tann mwen, kou m vire, li soti l al chèche travay. Machin frape nan lari a? Mezanmi! Li jwenn yon patwon, patwon bay devan, patwon fè kadejak sou li. Ah ah! Bagay sa lanmò toujou? Olye pou al jije kont patwon an, kounye a se tèt ou vin tire la, e sa k ap tire manch madanm ou? Bagay sa m pa ka sipòte vre, a se m t ap tire tèt mwen. Mete gason sou ou monchè. Alò, kòm ou di m non. Ou pa tou di bagay konsa, lalwa pa rekòmande e kadejak pou al jije kont vakabon, pou met vakabon nan prizon, se tèt ou vin touye la, sa k ap bay madanm ou jistis pou ou? Pitan, m tande w, kòm ou di m non. Non, non, mete gason sou ou, paske m prale lakay ou, pou m al mennen w lakay ou paske m ap kite w nan lari a pou w pa al pran tèt ou. Non, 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 non. Se jije pou jije a vakabon pou fè met vakabon nan prizon pou arete vakabon, pa pou w al touye tèt ou a. Beto! Beto! Beto wi! Gade koze. Ap jan m ap rele misye m pa ka wè misye. Beto! Beto! Sou la reponn non monchè! Gad nan kisa m mete tèt mwen mesye. Gad nan kisa m met tèt mwen Bondye papa! E men cheval yo! Hein! Gade cheval yo! Gad nan kisa m met tèt mwen non! E si m konnen m te kite vye mimi sa isit non? Beto! Gade nan ki tray m touye tèt mwen. M mennen m met madanm misye a isi, m mete misye isit la, bon men misye pran kòd li soti, an verite m pa ka wè Bèto. Men cheval yo, men yo. Men cheval yo. La kounye a si m te wè patwon an la, m ta mande èske li pa t kwaze a Bèto pou mwen. Etènèl kraze m, m p ap ba w moun manti la, m fout tèlman mache, m fout santi m fèb, m pa fout gen anyen nan vant mwen. Sa w ap fè la? M santi m ta fout tounen lakay. Tonnè kraze m santi m ta fout tounen lakay. M santi m pa ta chache misye ankò. Se obligasyon lajan m deyò. Sa m ap di la? Se pa la tèlman konnen wi. Tèlman konnen. Wè jan l ap vin jwenn mwen. Oh! Li fè m sonje Bèto. Tonnè kraze m li fè m sonje Bèto. Oh Bèto! Papa dwe te mouri misye mouri avèk kòd a li te nan tèt li. Antouka, konnen Jezi papa. Si w konn fè mirak vre Senyè. Fè m kwaze a Bèto. Fè m pran nouvèl Bèto. Bèto! Bèto woy! Mesye, bon kote m konnen m ap jwenn Bèto mesye? Bèto! Men ti jiman. Men ti jiman, men ti jiman! Mesye wo. Kounya la pou m, si Bondye pa t mete m sou wout la pou m te kwaze avèk ton Bèto, konsa l ta pral touye tèt li la? Hey! Gade koze. Bon, sa pi rèd la ankò, yo fè kadejak sou madanm li. Pou jan m konnen ton Bèto te yon gason ki djanm lontan depi Ayiti. Kounya pou ton Bèto chèche revanj madanm li, pou se tèt li pou l ta pral touye la? Hey, lavi va fini. Oh, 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 oh. Antouka, fò m antre lakay mwen, m al avèk yon bon ti van. M nan lari lontan. E madanm sa tèlman se moun ki pale anpil. Oh, sa mesye sa gen l ap fè isit la nan lari la, tankou se yon moun fou. Bagay kadejak sa pran m pridan. Pa konn kisa m ta fè menm. Pa konn kisa m ta fè. Oh, bonswa ti demwazèl. Bonswa mesye, m ka ede w? Chè pitit fi m, m p ap ba w manti. On frè m gen, m pran m sot Ayiti la. Misye parèt lakay la, chè pou yon kòd li pran lari, kòmanse kriye, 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 kriye. Monchè m tèlman ap chache misye la, li gen kèlke jou m ap chache misye, verite m pa ka wè pitit fi m. Sa ou, e kou nou pa konn janm ki doulè k nan kò m la. Tèt chaje, m fè w pridan paske m pa konn ou. E isit la se yon kesyon de kadejak k ap mennen, m pa pran w pa distans. De ki mesye w ap pale menm? On ti nèg kout, ti nèg kout jòn, misye rele Bèto. Bèto? Wi, Bèto misye rele. E pa Bèto sa m wè ki ta pral pann tèt li anba la? Sa w di la? Mesye! Sa ki di, pitit? Bon, m poko fin esplike w. Sa ki w pitit? W ap di mwen lòt bagay? Èske w konnen ki kote l ye lè w ap tounen? W ap di mwen lòt bagay, pitit? Vini pou m pale ansanm avè w. Wi, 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 gad kote m pran, Bondye, gad kote m. E m te pran l, m mennen l lakay li. Paske nan moman mwen wè li pa vrèman oke, m te mennen l lakay li. Kounya la, li esplike m ke se madanm ni ki t al chèche travay. Men ta sanble lakay moun l al chèche travay la, fè kadejak sou madanm li. Kisa w di la? Kadejak menm? E sa fè w ap wè lè m pa al kote a mwen ti jan pè paske mwen m pa konnen, malfini ap vole w, si l pa jwenn poul l ap pran pay. Sa w di? M oblije pridan, paske si w tande kadejak egziste toujou. Alèkile, bagay yo grav. Tonnè kraze m pitit fi m! Konnen w pa konn kiyès ki la. Mwen menm djo larivyè k la. M te mennen l lakay li. Wè m poko menm ka di Bondye mèsi. Fò m di Bondye mèsi. Mèsi paske si Bondye pa t mete m sou vi an reyalite, sa te ka pi mal. Men di Bondye mèsi, m te mennen l lakay li pou l al remoute moral li, pou l al chèche revanj li. Paske vakabon pa ka fè kadejak sou madanm ou, pou se kriye w ap kriye, se fann w ap pral fann tèt ou. Oh pitit fi m! Wa mèsi Bondye, mèsi pitit fi m. Men tonnè kraze m, mwen menm djo larivyè. M ap mache, menm lonbraj mwen pè m. M ap fout koresponn a patwon sa kanmenm! Se lakay li m te sot mennen l, se lakay mwen m ap tounen ki fè w jwenn mwen nan tan se sa w te ka bat menm. Pa gen pwoblèm pitit an. Pase mwen m pa t rekonèt ou, li pa t di m li te gen. Tonnè kraze m, jan m ap di w la, mwen menm djo larivyè. Menm mwen m fout pè tèt mwen. Antouka m ale. Tonnè kraze m lè m rive lakay la, m ap fout pran konesyon kanmenm. M ap fout jwenn a patwon sa kanmenm. W ap ban m jete pye patwon sa. M ap jete patwon. Koulin nan m pral pran. Antouka mesye a fè m pè. Epi m pè mesye a, m panse se yon lòt moun wi. Paske nan moman sa la, m pridan tankou sèpan wi. Kounye a men mesye a di konsa menm lonbraj li dwèt pè. Antouka bon m ale papa. E pou nèg la pa pè, li fè kadejak sou bèlsè m. Bon mwen menm lonbraj mwen pè m. Tonnè kraze m wè, anvan tchwe misye fè m fout di sa menm. Mwen fout di sa nan djòl li. M ap fout fè konn kiyès ki Djo a. Mwen menm Djo. Ou pa konnen pa konnen. Konnen pa konn kiyès ki Djo a. M pral fout di sa nan djòl manje l. Ou konn kiyès ki, li ap konn kiyès ki Djo a. Mwen menm Djo ki di sa. M ap fè l konn kiyès ki mwen menm. Ah! Manman lavyèj. M konnen w p ap ban m manti. M konnen w p ap ban m manti. Hein? Pou kochon an pa pè valè bourik ki genyen, li pa monte sou yon bourik. Jan Gérald di m nan, madanm misye gen konba nè depi l kite kay la. Epi se sou bèlsè m nan l reyaji. E nèg la tou kanni. W ap bezwen wè kòman l fè m al wè bèlsè m nan. Tonnè kraze m jodi a. Fè m jwenn a misye. M ap jwenn a misye kanmenm. E kay misye pou m ale. Mwen menm Djo di sa. Bon, sa fin chèch nèt wi. Mesye oo! Gade mwen menm wi konnya, mwen menm wi. Se mwen k ap fè netwayaj nan botanik lan konnya. Tout moun mwen kontakte pou vin travay avè m, yo tout di yo p ap vin travay avè m, m twò blout. Mesye, piga se Gérald k ap mache fè moun pou mwen. Piga se Gérald k ap mache fè moun pou mwen pou m pa gen jwenn pèsòn moun vin travay avè m. Hein, yon patwon tankou m, kounye a se mwen k ap netwaye. Bon, tonnè kraze m! Tonnè kraze m jodi a m ap jwenn avè w. Ou wè sa? Wè! Dan an pou li, do a pou mwen. Ou wè la, pandan w ap kay kriminèl sa yo, kay malfra sa yo, ou pa al avèk koulin pou i wè. Fouye bòkòt ou. Malfektè a pa bezwen anyen. Tonnè kraze m jodi a fè m jwenn avè w. Ou pa fout manje kò la, lanmèd. Ou pa fout fè aksyon epi w ap fout mal, w ap fè kaka. Kòch, hum! Pa gen pwoblèm, fè m jwenn a misye kanmenm. Fò m kontre avèk Gérald kanmenm e m ap fizye l! Oh! Ki malpwòpte sa k vin frape pòtay mwen an? Malpwòpte Gérald sa! Oh, granmoun! Konsa w montre w frape pòtay kay moun? Ey, frè m, desann tansyon w. Se pa desann tansyon. Desann tansyon w. Kraze pòtay mwen, w ap desann tansyon. Desann tansyon w, zanmi m. Ou poko konn sa, ou poko konn kiyès k ap. Yo, bwòdè, wè kay sa? Bwòdè kisa? Se mwen k fè l. Bwòdè kisa? M p ap vin kraze vye baryè m nan non. Ah, misye ap simen avè m. Malpwòpte malere sa yo toujou nan. Yo, ou konn sa k pase zanmi m? M tande wè bèlsè m tande w malmennen an jodi a, tonnè kraze m mwen menm jodi sa. W ap vin avè m. Bèlsè w malmennen. Bèlsè w la, bèlsè m nan. Wè si w fout ransè, m ap pran menm jan m te fout pran bèlsè w la. Sa w fè kò di a? Si w ransè, m ap pran menm jan m te fout pran bèlsè w la.